oryante w e beni w nan tout dimansyon. E non mwen se Juan Bosquet. Par la grâce de Dieu, donk nou an pastore L'église de Jésus-Christ, le salut pour tous, ki sitiye an Repiblik Dominikèn, donk espesyalman nan vil ki rele Igwe. Donk se pou nou yon reyèl plezi pou nou kapab rantre lakay ou e pou nou kapab dyaloge ansanm avèk ou. E jodi an se 28 out. E rapid nou pral rantre nan mwa septanm. Men kout videyo sa ke nou va dyaloge ansanm, e se pou nou kapab touche plizyè pwen ki ap frape kominote evanjelik lan, ou di mwens kominote kretyen ayisyen espesyalman. Se vre nou kapab nan divès lye, nan divès rejyon, men an reyalite, si nou tout ki kretyen yo byen konprann, nou youn se konpleman lòt, paske nou se frè, nou se sè an Kris. Men gen yon ka ki mwen vle pataje avèk ou nan kèlke minit, se ka mesye sa ki rele Konpè Filo e ki mouri. E n ap swiv pandan ke Konpè Filo mouri, e daprè sa ke nou konprann, e ke Konpè Filo, e bon, se te yon gran pèsonalite nan medya ayisyen an. Se yon moun ki gen yon pase, yon pase ki espesyal. Paske nou kapab rann kont e ke li gen anpil, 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 anpil bagay ke l fè. Se yon nèg ki ap lite depi sou Duvalier. E nou rann kont ke sektè vodouyizan, pandan ke misye mouri, yo bay misye yon antèman ki vrèman espesyal. Nou pa tande pale anpil, jis moun yo mete tèt yo ansanm, yo fè antèman Konpè Filo. E lè n ap rann kont e ke antèman yo ba li a, se yon antèman ki koute trè chè. Nou pa tande moun k ap voye toya sou lòt. Nou pa tande okenn bagay konsa. Men nou vle touche ka Sè Rose, li menm ki mouri, yon sèvant ki nan yon sektè, nan sektè evanjelik lan, ki, an nou di ke avèk chan ke li chante, li fè du byen avèk sektè a an jeneral. Donk, moun, pa egzanp, nou ta kapab di, donk, ki se yon moun ki vwayaje de peyi an peyi pou li kapab fè konsè, pou li kapab, an nou di, menm lè ke li vin fè konsè, men kanmenm se yon sòt de èd ke li ba nou nan yon lòt sans, paske lè nou tande chan yo, nou edifye, e chan sa yo tou, anpil nan yo menm, yo ede nou. Men sa fè tris pou nou wè ke Sè Rose, pandan ke l marye avèk yon gason, gason an maltrete li, maltrete li nan tout sans, an nou di ke moralman, ou wè sa m di w lan, e finalman menm fizikman, nou pral, se pa egzajere, men pratikman byen ke pa gen yon pawòl ki di ke misye te konn leve men sou fi an, men pratikman fi sa vin tonbe, li mouri. Men sa ki dwòl e ke pandan tout tan sa fi sa t ap travay e ke tout kòb ke l rantre yo depanse pa mari l oubyen mari l kenbe yo, konstwi kay nan lòt kote, fè byen lòt kote, ò madanm nan pa konn sa, ò madanm nan li menm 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 nan ki vin mouri kounye a la pou wè ke se kèt y ap fè pou yo kapab antere l o sektè evanjelik lan. Lè nou gade sa se yon gwo souflèt ke nou pran vizavi avèk fason ke konpè Filo mouri, fason ke yo antere l, avèk nou menm, kote ke w tande ke de pastè, de moun, ou wè sa m di w lan, yo itilize de bagay ke yo pa t dwe itilize, yo fè de zaksyon ke yo pa t dwe fè, ke nou kapab di franchman, bagay sa yo, yo pa nòmal. Lè ke nou fè yo, nou bay moun kote pou yo pale nou mal. Paske, ou wè, donk gen de bagay ki vrèman tris. Se nan sektè evanjelik la ou tande pastè ap denigre pastè. Ò, nòmalman, an reyalite, si m konnen yon pastè ki fè yon bagay ki mal, ò, m ta sipoze jwenn avèk pastè sa a an pèsòn pou mwen kapab egzòte li, pou mwen pale ansanm avèk li. Donk, pa la gras de Dye, nou p ap fè pèsonalite, men pratikman, li vrèman lèd lè yon pastè li pran yon, l ap fè yon videyo pou li di konsa ke tèl pastè pa byen avèk tèl pastè, tèl pastè pa byen avèk tèl pastè, tèl pastè pa byen avèk tèl pastè. Èske lè nou aji konsa, nou konprann ke se byen nou fè sektè evanjelik la oubyen se mal? Paske tande, si tèl pastè gen pwoblèm avèk tèl pastè, ou menm ki konnen sa, sa k fè ke w pa avanse sou tèl pastè pou w kapab egzòte l, pou w kapab ankouraje l, pou ke li retounen, pou li kapab pran yon desizyon plito ki fè Bondye plezi, de fason ke pou de pastè sa yo kapab gen relasyon. Men se pa sa nou deside fè. Sa ke nou plis deside fè, se detwi. Paske lè w kanpe nan Facebook pou di tèl pastè pa byen avèk tèl pastè, donk se ke ou plis kreye pwoblèm ke w kreye byen, ke w kreye yon bagay ki byen, ke w kreye yon bagay ki pozitif. E an reyalite, m konprann ke nou pa pafè etanke dèzòm e dè fanm, nou pa pafè. Men pandan ke nou pa pafè, men se pa nou menm ki pou ap mache denigre lòt moun. Ò, pratikman, gen de bagay ke nou konn itilize, de pwovèb, tèke nou di konsa ke rad sal lave an fanmi. Donk, ki rad sal ki lave an fanmi la? Si toutfwa ke nou denigre, si toutfwa ke nou pale tout bagay, pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, sa byen fè m mal, e ke mwen pa gen posiblite pou mwen te kapab di ke m kapab fè antèman yon moun ki mouri, paske posiblite yo pa nòmal, men pratikman n ap gade pou n wè nan Orlando, donk gen de e de pastè ayisyen ki byen plase, ki gen posiblite, ki genyen lajan nan men yo, ki te kapab fè antèman Sè Rose san ke yo pa t bezwen al nan GoFundMe. Alò, byen ke GoFundMe, bon, sè dènye tan, donk, se yon bagay ki alamòd, men pratikman, kòm timoun yo te gentan fè l tou san ke yo pa t gentan mande pèsonn konsèy, men lè w rann kont e ke anpil pastè sa yo, yo tout ap voye monte, fè moun sou Facebook, men yo pa t vrèman enterese pou yo te jwenn yon solisyon ansanm avèk sa ki pase a. Donk, sa fè mwen mal, etanke sèvitè Bondye, lè ke m ap gade sitiyasyon sa, se yon sitiyasyon ki vrèman terib. Donk, mwen vle di nou, ann nou viv diferamman etanke kretyen. Ann nou fè bagay yo diferamman. Ann nou pa fè yo jan ke lemonn ta vle ke nou fè yo, men ann nou fè yo fason ke nou dwe fè yo etanke kretyen. Paske kretyen, se pa yon jwèt. E nou tout, youn sipoze sipòte lòt. E sitou pou Sè Rose. Sitou sa k sot pase kote ke nou fèk tande, kote ke pastè an, li te pran yon moun nan sektè atistik lan, kote ke li te di yon bagay, menm kote li di sa, sa te fè yon tole, sa te kreye anpil pwoblèm. E apre sa, se vre, nou bay Bondye glwa. E li trè difisil lè ke yon Ayisyen fè yon bagay, si se pa favè Bondye ki nan lavi l, e pou li kapab rekonèt erè ke l fè a. Sa pa tèlman fasil. Men nou jwenn ke pastè sa n ap kritike an, li menm, li pran medya pou li, li menm pèsonèlman, li mande eskiz, paske petèt fason ke l te di l lan, li te egzajere. Sa, se yon prèv ki montre ke se yon moun ki gen gras Bondye nan lavi l. Men ou menm ki ap kritike moun sa aprè ke l fin aji konsa, sa sa fè de ou menm? Èske ou panse ke li nòmal? Ann nou sispann pale de mal de moun, men ann nou montre nou menm ke nou gen sa ki rele lanmou youn pou lòt, kote ke n ap sipòte youn lòt. Ann nou pa bay lemond posiblite pou yo rantre nan sa ke nou menm ki gade sektè pa nou an. Paske franchman, Nou konprann sa. Lè ke yon moun chita mal, li bay lòt moun privilèj pou yo kapab kirye pou yo wè anba l. Sa se pa yon bagay ke nou sipoze fè etanke kretyen. Pastè, evanjelis, apot, pwofèt, doktè. Nou menm ke Bondye rele, an nou sèvi etanke modèl nan sosyete kote ke nou ye a. Petèt nou kapab pa gen lajan, men ann pa kite ke nou bese nou nan yon dimansyon konsa. Donk mwen pa site non pèsonn, men mwen di w, ou menm pastè, fè trè atansyon. Pa chita nan ekspoze zafè moun, paske nòmalman gen lòt fason ke w kapab fè l. Paske fason ke w kapab ekspoze yon moun, se lè ke w te rankontre avèk moun sa a pèsonèlman, ou te pale avèk li, li pa aksepte chanje. E dezyèm bagay, kote ke ou rankontre avèk li, avèk lòt moun, avèk lòt moun kote ke ou pale ansanm avèk li devan lòt moun, li pa aksepte. Donk, lè ke ou pase de etap sa yo ansanm avèk li, li pa aksepte chanje, donk la, ou kapab ekspoze l. Men tanpri silteplè, an nou pa chèche pastè ap kraze pastè. Ou tande, pastè sa, plis ke legliz lòt pastè a gwo, sa fè li egri. An nou pa viv konsa. An nou pa egri pou ministè ke Bondye konfye yon pastè. Petèt Bondye wè ke ou menm ou kapab pastè 50 moun, e Bondye wè li menm li kapab pastè 1000 moun. Petèt Bondye wè ke ou kapab pastè 100 moun. Bondye wè li menm li kapab pastè 10 000 moun. Men poutèt 10 000 moun nèg li genyen devan li, pa egri kont sa. Si w gen pwoblèm, al pale avèk Bondye, paske se Bondye ki ba l moun yo. Mezanmi, an nou sispann, pandan ke n ap pale anpil, n ap fè tole antre nou menm, nou youn ap kritike lòt, ò gen moun ki bezwen tande levanjil. Men pandansetan ke n ap kite, se plis negativite ou vle ke yo tande de nou menm, ou dimwens pozitivite. Ou pa rann kont nan dènye tan ke n ap viv la, nou plis kite moun wè negativite ki egziste nan nou menm. Men si w al gade pou wè, menm nan tan Jezi Kris te gen de pwoblèm. Jezi Kris pèsonèlman, pandan ministè li, ou kapab imajine ke li ansanm avèk yon nèg ke l konnen nèg la se yon trèt. Li konnen ke misye se yon tripòt, li konnen misye se yon vòlè. Li pa janm trete l vòlè. Li pa janm trete l bagay sa yo jiskaske lè a rive. Men ou menm, depi yon moun fè yon bagay, ou anvi ekspoze li sou televizyon, pale mal, fè trè atansyon. Tan n ap viv kounye a, se tan kote ke pou nou youn priye pou lòt, nou youn sipòte lòt. Paske nou kwè ke nou nan tan, nou se jenerasyon ki ap wè retou Kris. Nou se jenerasyon ki va wè avènman sa. Men èske w konprann ke nou pa kapab viv kenpòt fason etanke kretyen? Ann fè Bondye plezi. Ann nou bliye sa ke yo di. Men ann chèche favè Bondye. E pandan ke n ap chèche favè Bondye, ann nou oryante nou pou nou ede moun ke nou dwe ede. Paske gen moun ki bezwen èd nou. Gen moun ki ap soufri, ki bezwen tande levanjil de Jezi Kris. Paske tan yo difisil, tan yo pa fasil ditou. Men si mwen menm, ou menm, nou mete tèt nou ansanm pou nou anonse levanjil de Jezi Kris, ebyen misyon ke nou te vini akonpli an, n ap reyalize l, ki se ganye dè nanm pou Kris. Men se pa fè nanm yo elwanye Jezi Kris, men se fè yo vin jwenn li. Pwoblèm, ap toujou gen pwoblèm. Men on sèl bagay, nan mitan tout pwoblèm sa yo, nou pli ke venkè. Pastè, an nou youn renmen lòt. Evanjelis, youn renmen lòt. Apot, youn renmen lòt. Doktè, youn renmen lòt. Paske Bondye rele n pou n montre lanmou youn pou lòt. Se avèk sa ke yo va konnen ke Jezi Kris li vrèman nan nou menm, e nou menm, nou nan li menm. Ke Bondye kapab beni w. Se te yon plezi pou mwen te prezante w videyo sa. Se frè w, zanmi w, Pastè Juan Bosquet. Ciao. À la prochaine.